Mwen salye w nan non Jezi ki gen tout pouvwa a. E nou la jodi a pou nou tèmine avèk 7 jou de priyè nou, ki te priyè miray Ayiti a dwe tonbe o non de Jezi Kri de Nazarèt. Ebyen miray Ayiti a tonbe nan non Jezi. Viktwa pou Ayiti o non de Jezi Kri de Nazarèt. Nou pral di Bondye mèsi, mèsi avèk tout kè nou pou tout sa ke li pral fè nan peyi sa. Frè m ak sè m yo, jodi a nou la pou nou di Bondye mèsi. Mèsi dèske li ba nou viktwa. Nou di Bondye mèsi dèske li libere Ayiti. Nou kwè l avèk tout lafwa ke nou gen nan Bondye, ke Bondye libere peyi sa. Men nou wè pèp Bondye a, pèp ayisyen, nou genyen, nou on ti jan, nou nan konfizyon. Ebyen, se sa k fè mwen chwazi pou m li ansanm avèk nou Jenèz 3, vèsè 9 a 15. Nou ouvri parantèz sa epi n ap fèmen l tou paske jodi an nou vle di Bondye mèsi tou senpleman. Nou p ap rete ladan l, men nou ap li li epi n ap jis pale de li menm un peu. Letènèl di a Kayen. Où est ton frère Abel? Il répondit, Je ne sais pas. Suis-je le gardien de mon frère? Et Dieu dit, Qu'as-tu fait? La voix du sang de ton frère crie de la terre jusqu'à moi. Verset 11. Maintenant tu seras maudit de la terre qui a couvert, qui a ouvert sa bouche pour recevoir de ta main le sang de ton frère. Quand tu cultiveras le sol, il ne te donnera plus sa richesse. Tu seras errant et vagabond sur la terre. Caïn dit à l'Éternel, Mon châtiment est trop grand pour être supporté. Voici, tu me chasses aujourd'hui de cette terre, je serai caché loin de ta face. Je serai errant et vagabond sur la terre, et quiconque me trouvera me tuera. L'Éternel lui dit, Si quelqu'un tuait Caïn, Caïn serait vengé. Vengé sept fois. Et l'Éternel mit un signe sur Caïn pour que quiconque le trouverait ne le tuât point. Puis Caïn s'éloigna de la face de l'Éternel et habita dans la terre de Nod, à l'orient d'Éden. Seyè Jezi, beni pawòl ou. Kayen tiye Abèl. Bondye pa t mande pèsonn pou te tiye Kayen. Li pa t mande pèsonn pou te jije Kayen pou li. Okontrè, li te di si yon moun gen malè yo tiye Kayen, moun sa l ap jije sèt fwa. Alò, mwen vini avèk li, pati biblik sa devan nou. Lè san yon Ayisyen koule nan peyi a, Bondye tande le menm jou, a la segond moun nan tonbe, san l koule, Bondye konnen. E moun sa ki mete men sou moun sa li tiye l la, ebyen jijman pa l gentan ekri devan Bondye. Wi, ti mesye a zam yo, yo fè nou mal. Yo tiye frè nou, yo tiye sè nou, yo kidnape nou, yo bat nou. Yo fè nou fè konbyen dè e dè zane ke nou pa kab sòti nan peyi a. Yo boule kay nou. Wi, nou konnen. Mwen menm mwen viktim. Men, Bondye pa t mande pèp la pou yo te tiye Kayen. Men, okontrè, Bondye te pwoteje Kayen. Paske Bondye vle se li menm menm pou ki jije. Se pou Kayen jwenn santans li sou tè a. Li te di Kayen, li te bay Kayen sò l. E Kayen te vin tankou yon vye ti vagabon lage nan yon forè. Se tankou l te vin fou. Alò, chatiman Bondye avèk jijman pa nou, kisa ki pi bon? E lè nou menm, nou pran pwosesis pou nou bay tèt nou jistis, ebyen, jijman pa nou an, li va pi plis ke moun sa ki t ap fè mal la. Paske nou tande l nan Bib, nou wè l. Mwen fèk sot li l pou nou. Bondye mete yon siy sou Kayen pou pèsonn pa touche Kayen. E l di si yo touye Kayen, l ap jije moun sa sèt fwa. Alò, mwen menm, mwen pran imaj sa, mwen depoze l pou Ayiti. Tout ti mesye ki a zam yo. Bondye gentan mezanmi gen chatiman pou yo. Yo gen chatiman deja sou tèt yo. Lè nou menm nou deside jije yo, nou deside fè afè pa nou. Bondye ap toujou kenbe chatiman l anvè yo, kounye a nou menm nou pral mete chatiman sou tèt pwòp pa nou. Frè m ansanm avèk sè m yo, Bondye kounye a se li menm k ap aji ann Ayiti. Pa pran plas Bondye, kite Bondye aji. Wi, ti mesye yo koule anpil san. Men, nou dwe kite Bondye aji, se pa nou menm ki pral aji. Kayen aprè sa, Kayen te kontinye lavi l aprè li te fin touye, li te fin touye Abèl wi. Li te kontinye lavi l, li te vin gen madanm, li fè pitit. Li anfanta Enòk. Li fè pitit, li vin fè Enòk. Bondye te kite l kontinye lavi l. Ebyen, poukisa nou menm nou pa ka kite nèg ak zam yo kontinye lavi yo? Pandan Bondye ap pini yo, pandan Bondye ap ba yo chatiman pa yo a, se pa t alèz non Kayen te alèz sou tè. Li pa t alèz. Pandan l ap viv, li peye sa l fè Abèl la sou tè a. Alò, Kite mesye yo reentegre yo nan sosyete a. Anpil moun an Ayiti ap lapriyè Bondye, nou toujou ap lapriyè Bondye pou nou di Bondye libere nou, Bondye libere Ayiti, Bondye n ap wè men nou souf nou ap koupe, nou pa kapab ankò, timoun yo pa ka viv, nou pa ka viv, bandi ap teworize nou twòp. Ebyen kounye a, Bondye te tounen do ba nou, li tounen fas li. Men fòk nou menm, pèp ayisyen, nou kite Bondye fè travay li lè Bondye ap aji. Lè nou wè yon bagay nou pa konprann, pito nou lapriyè, di Bondye kisa sa ye la, m pa konprann. Bondye li menm dan lapriyè la fè nou wè. Paske fòk Ayiti delivre. Piga se nou menm menm k ap mande jis, k ap mande liberasyon pou Ayiti, e se nou menm menm ki va bloke Ayiti. An nou pa andousi kè nou, menm jan avèk ti mesye a zam yo, an nou lache kè nou. Kite yo viv. Bondye gen deja mete siy li sou yo. E m mande Bondye sa. Se pou Bondye mete siy li, menm jan ke Bondye te mete siy li sou Kayen ki te tiye Abèl, se pou l mete siy li sou chak grenn ti mesye sa yo. Pou pèsonn pa rive tiye yo, pou se li menm menm ki fè jijman pa l ansanm avèk ti mesye yo. Paske se Bondye ki se wa dè wa. Nou pa wa dè wa. Kite Bondye fè travay li pèp ayisyen. Kite Bondye fè travay li pèp ayisyen. Kite Bondye fè travay li. Alò nou prale dwat nan lapriyè nou jodi an, kite lapriyè pou nou di Bondye mèsi aprè 7 jou nou an. Dèske nou wè Bondye ap fè de travay, li vle fè de netwayaj, e m ap raple nou sa, liberasyon se tout yon pwosès, se tout yon pwosès. Lè Bondye t ap libere pèp Izrayèl la, se yon pwosès. Se pa t nèk te rete yon bon maten, nou te leve, nou te wè, yo te wè pèp. Non, te gen yon pwosès, te gen yon wout, te gen yon mache, te gen yon ale vini, te gen yon tiye tout ame Farawon an. Te gen tout sa. Te gen pèp Izrayèl la ki t ap plenyen grangou sou tout lawout paske yo pa t ka tann, yo t ap plenyen. Te gen tout sa yo. Ebyen nou menm tou pèp ayisyen, nou sou wout la lontan. M konnen nou grangou, nou bezwen manje. M konnen nou santi nou swaf, nou bezwen bwè dlo. Ebyen, bay Bondye tan. Pale avèk Bondye pito. Kite Bondye fè travay li. Car est l'Éternel la terre et ce qu'elle renferme, le monde et ceux qui l'habitent. Etènèl gen kontwòl nou. Piga pèsòn vin pran plas Bondye sou tè a, vin anpeche Bondye fè travay li. An nou di Bondye mèsi. Mèsi dèske li padone Ayiti. Mèsi dèske li padone nou. Mèsi dèske li pral ede tout moun ki konsène nan peyi sa pran konsyans de peyi a. Seyè, mèsi, nou di w mèsi, Papa. Nou mande w tanpri, Seyè Jezi, kontinye pran plas ou nan moman sa a. Pran plas ou, Seyè Jezi. Fè ke moman sa, moman de remèsiman sa, pou Ayiti a, Seyè Jezi, ke li monte vè ou menm kòm yon parfum de bon odè. Odè la tèlman santi bon sou tè a. Se pou odè a monte, monte nan nen ou, Senyè, pou santi ke priyè sa a, li dwe egzose. Seyè, nou di w mèsi. Mèsi, mèsi pou gras ou ke w ap fè Ayiti. E nou va li avèk ou Jozye. Paske tout semèn nan, kote nou t ap fè 7 jou lan, nou t ap li Jozye, nou te nan Jozye 6, vèsè premye a 20. Chak jou nou te fè yon pati. Ebyen, jodi an, nou ap tèmine avèk le vèsè 20. Vèsè 20. Vèsè 20. Nou ap tèmine avèk le vèsè 20. Jozye 6, le verset 20. Le peuple poussa des cris et les sacrificateurs sonnèrent des trompettes. Lorsque le peuple entendit le son de la trompette, il poussa de grands cris et la muraille s'écroula. Le peuple monta dans la ville, chacun devant soi. Il s'empare de la terre. Amen. Alò, sou 7 jou a, Bondye te livre la ville de Jéricho. Ebyen, nou mande Bondye pou li libere Ayiti. E nou di l deja mèsi dèske li libere peyi sa pou nou. Pèp ayisyen, peyi Dayiti libere. Kwè l epi aksepte l. Peyi Dayiti libere, kwè l epi aksepte l ke peyi a li libere. Nou di Bondye mèsi. Premye priyè mèsi nou, se lapriyè pou dèske Bondye padone Ayiti, paske priyè nou, nou t ap mande Bondye pou l te padone Ayiti, piske Bondye padone Ayiti, nou ap di Bondye mèsi. N ap rantre dirèkteman dan lapriyè pou nou di Bondye mèsi dèske li padone Ayiti, li padone tout moun ki ap viv anndan peyi sa. Seigneur éternel, notre Dieu, bon papa m ki anwo nan syèl la, nou di w mèsi Seigneur, mèsi dèske ou padone nou, mèsi dèske ou reponn avèk siplikasyon nou yo. Nou di w mèsi Seigneur Jésus dèske ou te tande kri kè nou. Seyè Jezi, nou di w mèsi dèske ou padone, ou padone nou, ou padone nou vèse san nan peyi a, anpil san koule. Seyè Jezi, nou te mande w padon pandan 7 jou, nou t ap mande w padon, Senyè Jezi. Ebyen, Seyè Jezi, nou rive sou setyèm jou a, menm jan miray Jeriko a tonbe, li koule, Senyè Jezi. Nou konnen miray Ayiti a koule e se konsa tou ou padone peyi sa, Senyè Jezi. Ou lave tout san ke ki te koule, Seyè Jezi. Nou di w mèsi paske nou konnen w se yon bon papa. Ou toujou la, de bra w ouvri, w ap tann pitit ou pou padone l. Nou di w mèsi, Senyè, dèske w padone Ayiti. Mèsi, mèsi, papa cheri m nan. E Seyè Jezi, nou t ap lapriyè pandan semèn nan, nou te konsakre nan dezyèm priyè nou pou Ayiti, nou te konsakre Ayiti nan men w. Ebyen Seyè Jezi, piske w resevwa peyi sa, piske w resevwa l, nou te konsakre l ba ou, ou resevwa l, nou di w mèsi Senyè, nou di w mèsi, glwa o Pè, o Fis e o Sentespri de Dye, Seyè Etènèl, notre Dye, bon Papa m ki anwo nan syèl la, nou di w mèsi Seyè Jezi dèske w resevwa Ayiti, resevwa nou, ou resevwa peyi sa tankou yon ofrann, Senyè, ke nou ba ou, Seyè Jezi. Nou fè w kado peyi sa ankò, Seyè Jezi. Peyi Dayiti se pou ou l ye, Seyè Jezi. Peyi tout antye, Seyè Jezi, nou p ap sèvi lòt dye, Senyè, ke ou menm. Nou pa rekonèt lòt dye, Senyè, ke se ou menm ki se sèlman wa dè wa, Senyè dè senyè nan peyi a. Seyè Jezi, nou di w mèsi dèske w fè tout pèp ayisyen ap rekonèt se ou menm ki Bondye e ap rekonèt travay sa k ap fèt nan anndan peyi a la, se ou menm menm, se avèk men pwisant ou ke w ap fè l, Senyè. Nou di w mèsi, Papa cheri m nan. Seyè Jezi, mèsi dèske w resevwa peyi a. Mèsi, Seyè, dèske w resevwa Ayiti. E twazyèm priyè nou ki se priyè remèsiman ankò pou nou di Bondye mèsi dèske li ede yon seri de sektè nan peyi a pran konsyans. Glwa o Pè, o Fis e o Sentespri de Dye. Seyè, nou di w mèsi. Mèsi dèske Seyè Jezi, tout sektè sa yo, ou rive fè yo reyini ansanm pou byen peyi a, ou rive fè yo reyini ansanm pou yo ini, pou yo mete yon inite nan peyi a. Seyè Jezi, nou di w mèsi dèske tout sektè sa yo va wè Ayiti, men yo p ap wè pwòp tèt pa yo, Seyè Jezi, yo p ap wè lòt peyi k ap ede yo pou yo detwi peyi sa. Seyè Jezi, nou di w mèsi dèske w fè sektè sa yo pran konsyans, Seyè Jezi. Nou di w mèsi, Seyè Jezi. Nou priye w konsa, Papa. Se pa paske nou dign, men Seyè Jezi, nou vin di w mèsi paske nou pa vle parèt engra devan w, Senyè. Nou di w mèsi dèske, Seyè Jezi, ou fè tout sektè sa yo pran konsyans. Mèsi, Papa. E katriyèm priyè nou maten an, se priyè kote nou t ap priye pou tout ti mesye ak zam yo, pou Bondye te netralize yo, pou Bondye rann yo, lespri yo, kò yo, tout yo menm, pou yo santi yo gen yon vwa k ap pale avèk yo, pou yo santi yon lòt bagay, pou yo vin gen yon chanjman, pou yo vin konvèti. Seyè Jezi, ebyen Seyè Jezi, nou santi chanjman an nan yo menm. Seyè Jezi, pa kite nou inyore chanjman sa, Senyè. Pa kite nou inyore l, Senyè Jezi. Pa kite nou inyore sa ke nou te mande w, Senyè Jezi. Ede nou. Lè w fè nou kado yon bagay, lè w koute priyè nou, ede nou ouvri zye lafwa nou pou nou kapab wè l, pou nou kapab konstate l, Senyè Jezi. Ebyen, Seyè Jezi, nou di w mèsi pou ti mesye ak zam sa yo ki t ap teworize nou, Seyè Jezi. Nou te mande w, Senyè, pou te pran kontwòl lespri yo, nanm yo, kò yo. Ebyen, Seyè Jezi, nou santi a tout fòs nou ke ou fè travay la pou nou. Nou di w mèsi, Senyè. Nou di w mèsi, Senyè. Nou di w mèsi dèske w ap netralize, dèske w netralize ti mesye avèk zam yo. Se pou yo wè zam nan pa ka itil yo anyen. Yo dwe chanje, yo dwe chanje, yo dwe chanje. E ou menm, Senyè Jezi, ou konnen deja ki chatiman ke yo genyen sou tèt yo. Sa se pa bagay lòm, bagay sa yo se bagay pa w yo ye. Senyè Jezi, sa se ou menm avèk yo ki konnen. Men nou menm, nou dwe kite yo pou yo reyentegre yo nan sosyete a. Senyè Jezi, nou priye w konsa, e pa paske nou diy, Papa. Men nou priye w o non de Jezi, Pitit ou ki vi, ki rèy o syèkle dè syèkle. Amèn. E nou ap kontinye lapriyè kote nou pral fè senkyèm priyè nou. Senkyèm priyè nou se te kote nou te mande Bondye pou li te tout politisyen, tout politisyen ki pap vrèman ede peyi sa avanse, ki se bagay pa yo y ap regle, tout politisyen ki vini pou tankou yo ta vini se pou yo kapab kontinye ede lòt peyi souse pèp sa, ebyen nou te mande Bondye pou Bondye te chase politisyen sa yo lwen nou. Ebyen nou di Bondye mèsi dèske l ap chase yo, dèske li kòmanse chase yo. Seyè Jezi, nou te mande Bondye pou l te fè ke pou yo remèt demisyon yo. Ebyen Seyè Jezi, nou santi ke, nou santi l fò ke w ap aji pou nou nan dosye sa. Nou di w mèsi Seyè Jezi dèske tout minis ki pa itil peyi a anyen, yo ap bay posiblite avèk moun ki kapab ede peyi a, pou ede peyi a. Seyè Jezi, nou konnen nou te di ke y ap santi peyi sa cho pou yo, y ap santi peyi sa yo rayi peyi a, y ap kite peyi a, y ap fui, y ale lwen, kite peyi a, pou peyi a kapab avanse. Nou di w mèsi Senyè dèske w fè sa pou nou. Nou di w mèsi Senyè dèske w fè minis sa yo remèt demisyon yo. Nou di w mèsi Senyè dèske w fè minis sa yo kite peyi a, kite peyi yo, ale lwen, kote yo pa, yo va pa retounen nan peyi sa pou peyi a kapab avanse, pou peyi a kapab retounen sou ray devlopman, kote tout lòt nasyon kapab vini, vin envesti nan peyi a, e kote nou menm tou ki deyò peyi a, lè nou gen posiblite pou nou envesti nan peyi nou, pou nou kapab envesti nan peyi nou san kè sote. Nou di w mèsi Seyè, nou priye w konsa, se pa paske nou diy papa, men Senyè ou se yon bon papa, nou di w mèsi Senyè Jezi. Thank you Lord, thank you Jesus. E nou, nou te genyen senkyèm, sizyèm priyè nou, e nou te mande Bondye pou li te ba nou chwa pa li. E nou ap mande tout pèp ayisyen pou nou kite Bondye fè chwa l. Kite Bondye fè chwa l. Se Bondye, se men Bondye ki sou peyi a, Bondye ap fè travay li. Kite Bondye fè chwa l. Bondye pa mande nou pou nou di l kiyès n ap mete. Men kite Bondye fè chwa l. Epi nou menm, e pou nou mete kè nou disponib pou Bondye, pou Bondye kapab mete nou nan chwa a, pou nou kapab nou menm antan fizikman nou ka chwazi yon moun. Men espirityèlman, Bondye li menm, se li menm k ap chwazi pou nou. Alò, pèp ayisyen, kite Bondye fè chwa l pou nou. Seyè Jezi, nou di w mèsi, mèsi dèske nou te mande w pou fè yon chwa, yon prezidan, yon sèvitè. Yè, Senyè Jezi, mwen t ap tande, Senyè, yon òm politik ki t ap pale nan radyo, epi li anplwaye le mo sèvitè. Sa vle di, Seyè Jezi, ou fè m konprann ke Seyè Jezi, ou tande, ou tande priyè a. Priyè a monte jiska ou menm. Paske mo sa, Senyè Jezi, yo pa itilize l souvan nan peyi sa. Politisyen pa itilize mo sa yo souvan. Ebyen, Seyè Jezi, yo t ap pale, yo te di ke nou bezwen yon sèvitè, yon moun k ap vin sèvi peyi yo. Alò, Seyè Jezi, nou di w mèsi pou sa. Nou di w mèsi dèske Seyè Jezi w ap fè kèlkeswa moun ki ap vin nan peyi sa, se pou yo konpòte yo tankou yon sèvitè, tankou yon moun ki vin sèvi peyi a. Men li pa vini pou l detwi peyi a, li pa vini tankou yon chèf. Nou pa bezwen chèf, Seyè, nou te di w sa. E Seyè Jezi, nou di w mèsi dèske w fè chwa a deja, dèske w ba nou prezidan sa ki se sèvitè lan. Nou di w deja mèsi, Senyè. Mèsi, Seyè. Mèsi, Senyè. Mèsi, Senyè. Dèske, Senyè Jezi, ou pral fè Tout pèp ayisyen mete ansanm pou yo pwoklame prezidan sa a linisyon, Senyè. E Seyè Jezi, nou konnen ou va mete yon siy sou prezidan sa a. Seyè Jezi, mete yon siy. Menm jan w te mete yon siy sou Kayen, mande w pou mete yon siy sou prezidan sa a. Mande w pou mete yon siy sou prezidan sa a. Mande w pou mete yon siy sou prezidan sa a. E kèlkeswa moun ki va tiye l, e kèlkeswa moun ki va touche l, e Seyè Jezi, se pou fè l aji san ke li pa pè, piske l genyen w ki se Wa dè wa, Senyè dè seyè, ki kanpe avèk li, Seyè Jezi. Se pou l pa pè pèsonn, se pou l pa pè pèsonn, se pou l pa pè pyès peyi. Se yon sòlda vayan w ap ba nou. Nou di w deja mèsi, Senyè. Mèsi dèske w ap ba nou l. Nou di w mèsi, Senyè, dèske w ap ba nou l. Nou di w mèsi, Senyè, dèske w ap ba nou l. Pou la glwa de ton non, Seyè. Seyè Jezi, nou di w mèsi. Paske nou di, Seyè, nou priye w. Men tanpri, Seyè, fè peyi a gras. Nou di w mèsi dèske w ba nou prezidan an deja, Seyè. Nou di w mèsi dèske prezidan sa a, li va respekte peyi Dayiti. Dèske prezidan sa a, li va konnen kote l ye a, se ou menm menm ki mete l. Nou di w mèsi, papa cheri m nan. Mèsi pou chwa sa ke w fè pou nou. E setyèm priyè nou, ki se priyè kote nou di Bondye mèsi pou liberasyon sa a. Mèsi dèske l netwaye Ayiti. Nou di l mèsi enfiniman. Mèsi dèske tout aktivite pral reprann anndan peyi sa. Nou di l, nou di Bondye mèsi dèske li koute kri, li koute kè chak grenn moun ki toupatou, ki nan tout kwen k ap lapriyè pou peyi sa. Nou di Bondye mèsi dèske li gen anpil pwovizyon lakay li pou peyi sa. Mèsi dèske ane sa menm, jodi a menm, ke Ayiti libere, ke tout divizyon, ke tout pèp ayisyen reyini ansanm pou yo ba ou glwa, pou yo pa janm bliye ke se ou menm avèk men pwisant ou, Seyè, ou retire peyi sa nan sa l ye a. E se ou menm ki se Dye Ayiti. Nou pa gen lòt Dye. Se ou menm ki se Bondye liberatè la ki libere nou. Bondye Izrayèl la. Bondye Jeriko a, Bondye Jozye a. Nou di w mèsi, Senyè. Nou di w mèsi, Senyè. Nou di w mèsi dèske Seyè Jezi w ap anglouti, menm jan w te anglouti lame Farawon an, tout miray ki kanpe devan Ayiti. E nou di mèsi dèske Seyè Jezi peyi sa va fètil. Peyi sa va gen de magazen, Senyè Jezi, lè se ou menm k ap fè l, nou konnen yo detwi peyi a anpil, men Senyè Jezi, lè se ou menm k ap fè, yon jou pou ou se yon segond. Alò, Seyè Jezi, nou konnen nan 3 jou, nan yon mwa, nan 2 mwa, nan 3 mwa, w ka fè yon pakèt chanjman nan peyi sa. Nou di w mèsi. E nou di w mèsi pou inite ke w ap mete nan mitan pèp ayisyen. Paske nou bezwen sa anpil pou kounye a. Nou bezwen inite nan mitan nou. E nou di w mèsi, Senyè. E nou di w mèsi, Senyè, dèske w pral fè tout zòrèy pèp ayisyen atantif a ou menm. Pou yo tande vwa w k ap pale avèk yo, e yo va fè sa ke ou menm ou mande kè yo pou yo fè. Nou di w mèsi, Senyè. E nou di w mèsi, Senyè, pou tout moun ki t ap priye pou Ayiti. Nou konnen w ap beni yo. W ap beni priyè yo. Nou di w mèsi pou tout moun ki te pataje priyè sa, ki te pèmèt yon moun jwenn ni pou l te pataje li menm par la suite. Nou di w mèsi dèske w pral beni l e w pral pwoteje fanmi l. E Senyè Jezi, nan nouvèl Ayiti sa, li menm avèk fanmi l, pitit li, pitit pitit li, pitit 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 li, va jwi de Ayiti sa. Nou mande w sa o non de Jezi de Nazarèt. E Senyè Jezi, mande w tanpri, Mete yon siy sou chak grenn pitit ou ki anndan peyi sa, ki ap lite pou peyi sa, yon fason ou d'une autre. Pou pa kite pèsòn gen pouvwa pou touche yo. Tanpri Papa, fè sa pou nou. Nou di w deja mèsi Senyè dèske w ap fè tout bagay sa yo pou nou e ki va fè pèp ou a vin kwè pi plis. Sa ki pa t kwè, sa ki pa t konn egzistans ou. Seyè Jezi, nou konnen ou toujou ap tann konvèsyon, ou toujou ap tann chanjman nan nou menm. Nou di w mèsi dèske pèp ou a prale de lavan. Mèsi Senyè. Viktwa pou Ayiti. Viktwa pou Ayiti. Viktwa pou Ayiti. Viktwa pou Ayiti o non de Jezikri de Nazarèt. Mèsi Senyè. Nou di Bondye mèsi, mèsi pou ou menm ki ap pataje jodi an ki se dènye jou nou, setyèm jou de priyè nou pou Ayiti. Nou di Bondye mèsi dèske li te gide nou. Nou di Bondye mèsi dèske Sentespri li te la ansanm avèk nou. Gen de bagay, se pa de nou menm, men se Bondye li menm ki pale. Alò, nou di tout moun ki ap share videyo sa, ki ap abòne avèk chanèl la, yon gran mèsi. Ke Bondye beni w, ke Bondye kontinye beni fanmi ou, e ke Bondye miltipliye benediksyon pou ou menm. Nou di tout moun, babay, À la prochaine. Ke Bondye beni w. Bye bye.